Mwen salye tout moun, se yon plezi. Jodi a nan videyo sa, kote m pral aprann nou anpil bagay ke nou menm nou inyore k ap ede nou. Non pa m se Frandy Pierre. Platfòm nan se Frandy Show, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, Frandy Show. Ou menm ki poko follow nou, se tou fè sa kounya. Nan videyo jodi a, nou vin pale ansanm avèk ou menm, dèfwa, nou gen anpil bagay ke nou inyore pa inyorans, men yo menm yo pral, nou pral peye yo trè chè pi devan. Nan videyo sa, nou pral pataje ansanm avèw 5 bagay, si w ta vle viv nòmal, si w ta vle pwosede tout sa ou wè yon moun gen nan mond nan, ou kapab genyen tou. Men 5 bagay sa yo, si w mete yo an aplikasyon, ou se yon moun k ap ere pou tout vi w sou tè sa. Bagay nimewo 1, lè w leve le maten, premye bagay ou sipoze fè, ou sipoze di Bondye mèsi. Ou sipoze priye. Priye pou priye, pou di Bondye mèsi, paske ou t ap dòmi, ou pa t konnen sa k t ap pase, men fè w ankò leve vivan, sa a, depi w rekonesan anvè Bondye, ou deja pase premye etap la. Apre w fin priye, nimewo 2, kisa w dwe fè? Ou dwe rantre nan douch. Ou rantre nan douch, ou konn lè w rantre nan douch la, kisa w dwe fè? Ou bwose, ou benyen, oubyen ou fè twalèt, m pa konnen, I don't know si w konnen kisa lè w rantre nan douch ou fè. Pou dezyèm bagay, ou sipoze rantre nan douch. Twazyèm bagay, apre w sot nan douch, ou fin prepare w konvenableman, ou gen lè w sot nan douch, fò ou mete rad, fò ou etsetera. Ou konnen tout sa pou fè apre w sot nan douch. Kounye a la, ou rele moun ki enpòtan nan vi w. Yon moun ki enpòtan nan vi w, li kapab se manman w, li kapab se papa w, li kapab se madanm, pitit. La a, ou sipoze rele moun ki enpòtan pou ou nan vi w. Li ka se yon zanmi tou, I don't know, m pa konnen. Se ou k ap konnen kiyès moun ki jwe premye wòl nan vi w la. Twazyèm bagay la, se sa, apre w soti nan douch, ou sipoze rele moun ki priyorite pou ou, moun ki premye nan vi w la. Apre w fin fè sa, ou sipoze antre nan aktivite ki ba w kòb la. M pa konnen si se travay, oubyen si se pale anpil, m pa konnen. Kèlkeswa aktivite ki ba w kòb la, ou sipoze antre ladan konvenableman. Katriyèm bagay la, se antre nan aktivite ki ba w kòb la. Pou nou rive nan senkyèm nan, premye sa m ap mande w fè, pataje pou nou, si w poko fè sa, like, kòmante, kite yon kòmantè. M ap byen enterese pou m fè w repons nan kòmantè pa w la. Si w poko gen chans pou w abòne, fè sa kounya la, Frandy Show. Lè w fin abòne, w ap klike ti bouton an ki make notifikasyon a chak fwa nou lage yon bagay sou paj la pou w kapab touche de li. Paske si w swiv paj sa, l ap ede w anpil. Paske kontni nou yo se kontni ki kapab ede w de sòti nan yon eta pou rive nan yon lòt eta. Senkyèm pou n fini avèk videyo a. Senkyèm bagay ou dwe fè apre w fin rantre nan aktivite ki ba w kòb la. Ok, senkyèm e dènyè bagay pou fè a, se pran yon bagay pou manje, pou nouri kò a. Ok, manje se yon bagay ki enpòtan pou nouri kò a. Apre w fin rantre nan 5 bagay sa yo, apre w fin rantre nan 5 etap sa yo, w ap se yon, ou se yon moun ki pral rich anpil atravè lemonn. Paske kèlkeswa moun ou wè ki genyen nan monn sa, li pase pa 5 etap sa yo. Ou menm si w aplike yo, ou se yon moun k ap ere pou tout rès vi w sou tè a. Se te zanmi w Frandy Pierre, n ap kwaze nan lòt videyo. Baww!